Ou rale telefòn ou, ou fè foto pati entim ou, ou fè videyo l, ou pataje l ak yon moun, apre sa, lè l pran lari, ou pretann ke sosyete a ta pral ba w valè ankò. Si w te gen valè pou tèt ou, se pa sa w t ap fè. Paske menm moun ou te fè konfyans ou pataje l avèk li an, yon jou lè relasyon an kraze, oubyen lè 4 mare 14, pa gen lanmou ankò, menm moun sa a, li posib pou l pataje l e pibliye l bay lòt moun. Konsa tou, li gen dwa gen yon lòt moun nan vi l ki gen aksè ak telefòn li e ki rive pataje videyo sa a sou tout platfòm yo. Kounye a, w ap atann valè nan men sosyete sa a ankò? Non, se ou k pa respekte tèt ou, se ou k pa konn sa w vo. Gen yon pwovèb ki di, si bèf la te konn valè kòn li, li pa t ap kite yon timoun mennen l. Se menm jan an pou anpil nan nou ki pran diyite nou, nou pran l n ap drive l nan fatra. Nou bliye si ke nou gen yon demen e nou bliye si ke sosyete sa a pa janm padone moun de anyen li fè. E pafwa, n ap atann ke pou yo pran pitye pou nou. M ap raple w ke se sèl Jezi Kris k ap pran pitye pou ou, men sosyete sa a, li pa konn padone moun pou sa ou fè tande. Se sa k fè, jèn fi, ni jèn gason yo tou, repanse bagay yo tande. Paske menm sa ou wè k ap fè w plezi lè w ap gade l la, konsa tou, lè twòp moun vin gade l, li vin pèdi valè e l vin pa gen menm sans lan nan figi tout moun. M konnen anpil nan nou pral di relasyon long distans pa mache san nude, m ap di w yon grenn bagay jèn fi, menm jèn gason oubyen menm jèn fanm k ap mande w nude sa, lè 4 mare 14, li estime ke relasyon sa pa ka egziste ankò oubyen pa gen mwayen pou nou kontinye, ou ka sezi wè li pataje tout videyo w yo sou tout platfòm yo. Lè sa, ou panse se popilè w ap popilè? Non, se diyite w k ap bese e se valè w p ap genyen devan zye sosyete ankò tande. E se sou avni w sa ap gen yon repèkisyon negatif. Repanse bagay yo tande. Si w te renmen ti videyo sa, pataje li ak yon zanmi oubyen yon fanmi. Se te un homme, une histoire. Bondye beni w.